kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine. Ah, salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francel Wantepool. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne. Pataje l avèk zanmi w epi envite yo fè menm jan. Se meyè fason ou kapab sipòte m si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Kite yon pous ble epi kite avi pa w nan yon kòmantè, sa ap fè m anpil plezi. Sijè m pote pou ou jodi a, li pale konsènan de moun ki konte sou moun. Dizon, yon moun pa sipoze konte sou yon moun a 100 pou 100. Rezon ki fè m di sa se paske nou konnen lòm nan li chanje a tou moman. Ann al tande kèk pwen sou sijè sa. Pèsevere, pa kite moun trete w de enferyè paske w pa gon dola. Respè w ak dinyite w pi siperyè pase milyon dola. Pa bliye lafwa w se zam pou goumen ak lavi a. Pa pèdi. Ok. Tèt mwen ap fè m mal, se sa k fè nou wè m pa gen ase enèji, donk pou m fè videyo a. E, men sijè a te gentan la deja. Donk, gon seri de fanm, ok, mwen m pale de fanm, paske mwen m se fanm, epi tou m ap pote konsèy sa pou fanm, se sa k fè mwen mansyone fanm nan sijè a. E gon seri de fanm ki gen paran yo, oubyen mari yo, oubyen mennaj yo, nan yon peyi etranje, k ap travay, k ap ede yo. Lè mwen di ede, m ap pale de subvenir aux besoins li. Pa egzanp, peye kay, bay manje, bay kòb pou fè tout sa fanm sa gen bezwen. Men medam sa yo yo menm, sa yo konn fè le pli souvan, yo konn tout kote pwogram ye, ou konprann? Yo konn tout kote bal ap fèt, Yo konn tout studio ki egziste. Se semèn sa ou wè yo ak yon cheve, lòt semèn ou wè avèk yon lòt. M pa di sa n ap fè a pa bon. Pwòpte bon sèt, men fòk ou konnen kisa w ap fè. Medam sa yo, yo gen baz makrèl, yo pa janm chita nan kay. Se anfèmen gwo vye kay ki koute pil kòb alòske lajan kay sa p ap soti nan pòch yo. Epi, yo nan, kòman m te kapab di, tout kote w tande jan moun yo konn di a depi senbal la frape, Depi w tande pwogram nan ap fèt, w ap jwenn li ladan l. Ou pa bezwen etone, li se premye moun w ap kwaze nan kèlkeswa pwogram k ap fèt la.